Konpatriyòt ayisyen, ayisyèn, kèlkeswa kote w ye e lè ke w pral gade videyo sa a, Haiti Media News antre lakay ou. Dosye politik nan Gonayiv, nou pral envite nou tande Winther Etienne ki fè yon deklarasyon aprè ke lapolis te tante debarikade katye Raboto nan Gonayiv. Nou konnen depi aprè gwo deblozay ki te pete ant plizyè gwoup ame ki t ap goumen, kote ke te gen plizyè viktim, ebyen katye Raboto li menm ki barikade e jiskaprezan nou pa konnen kiyès ki dèyè mouvman sa yo, piske daprè deklarasyon prezidan repiblik la li menm li te fè pandan pasaj li nan Pòdepè nan okazyon òganizasyon kanaval Pòdepè a, ebyen li te lonje dwèt li byen long sou yon lidè nan Gonayiv ki ta distribiye zam. Kiyès ki gen men kache dèyè dosye sa a? Nou pa konnen. Èske lajistis li menm l ap rive tranche? Nou pa konnen. Men yon sèl bagay nou konnen, gon je ki ap gade, Granmèt la gen pou l di yon mo pou popilasyon an. Nou pral envite nou gade videyo a pou plis detay. Sonje abòne avèk kanal Haiti Media News lan, yon fason pou n kapab toujou rete konekte ak nou. Nou di deja pèp ayisyen an, pèp gonayivyen an pa gen pwoblèm baraj wout. Li gen pwoblèm pou pitit li al lekòl. Li gen pwoblèm pou pitit li peye, pou peye lekòl pou pitit li. Li bezwen lekòl gratis, jan konstitisyon an di l la, ke timoun nan lekòl prive, ke nan lekòl leta, li dwe al lekòl gratis. Pèp la gen pwoblèm grangou. Li gen pwoblèm lavi chè. Menm lè l gen sak nan men l lan, li pa ka achte anyen avè l paske manje a chè. Pèp la bezwen manje a bon mache. Pèp la bezwen achte manje a a ti kòb ki nan men l lan pou l manje, pou l bay pitit li manje. E se sa pèp la ap chache, manje bon mache. Pèp Gonayiv la, li bezwen travay. Nou gen Siman Dayiti a, kon prezidan ale, kon l kite pouvwa a, l al fè wout li, Siman Dayiti ap louvri. Ou mande m poukisa l pa louvri? Nèg yo mande twòp pousantaj ki fè siman an pa t gentan louvri. Dè ke l ale, dè ke Jovenel kite pouvwa a, pwosesis pou kapab kòmanse eksplwate min petwòl yo, min siman ke nou genyen an, ap gen travay pou jenn gason, ap gen travay pou papa pitit, ap gen travay pou manman pitit. Nou di l deja, se pa vòlè ki la yo k ap al ouvri lekòl. Nou te di l deja lekòl ap ouvri lendi. E apati jodi a la, mwen deklare pou tout mè yo, pou tout pè yo, pou tout direktè lekòl yo ouvri lekòl la demen maten. Lekòl la dwe louvri demen maten. Timoun ki andeyò yo rantre pou vin lekòl lendi, men sa ki lavil yo kòmanse al lekòl avèk inifòm sou ou demen maten pou al lekòl. Sa, paske m pa vle pou al rete chita lakay pou pa aprann. Nou te di l e nou di w demen maten al lekòl. Nou chanje estrateji. Ou pa bezwen nan lari avè nou, se nou k ap okipe bagay la pou ou. Paske se nou k defansè w. Al lekòl, aprann lekòl pou vin fò tankou m, pou vin yon entèlektyèl tankou m, pou vin tankou yon òm save tankou m, tankou Youri. Èske w la? Èske nou la? Si w chita lakay la, w ap manke konn li. Ou te pèdi yon ane deja, nou p ap kite w pèdi plis. Nou te di se lendi, nou di w dè demen, retounen lekòl. Pandan n ap kontinye okipe beton an, pou n ap mande pou kominote nasyonal la vin pran vòlè sa a, vin pran asasen sa a, k ap tire sou jounalis, k ap tire sou moun de byen, ki tiye Dorval, ki tiye anpil lòt inosan ankò. N ap mande entènasyonal la vin pran vòlè nou an, vin pran asasen nou an, sinon se nou k ap mache pran yo. Jodi a nou trè pezib, nou pral anonse depi a 10 è ke lekòl ap ouvri demen, yo atake nou. E m di yo sa deja. E gen bagay ou pa konnen, m gen nouvèl la klè e nèt, gen youn ki blese, gen 2 ki mouri pa bal, gen 7 ki mouri pa mò poud. E m te di yo sa, m gen poud sou tout teren an. Se pa sa m ta renmen pou yo, men depi w desann, pou w travèse barikad nou yo, w ap pran nan poud. E sa k pa pran nan poud la, ap pran nan katouch. E n ap voye di tout moun, sèl chans ki gen la a, yon sèl prezidan peyi a gen kounye a, li rele Mecène Jean Louis. E se li menm tout moun Gonayiv apiye. Moun ki konsekan, moun ki pa nan vòlè, moun ki pa nan krim, moun ki pa nan pederas, y apiye yon sèl moun ki rele Mecène Jean Louis, òm serye, òm dwa, ki fè tout karyè li, tout moun konnen l kòm òm serye. Men n pa konn kote piramid sa soti vin sou moun la, chèch kobanza sa, tèt koloko sa. Trè byento, n ap, si l pa vle ale, mwen menm m pran angajman pou m pike l, si l pa vle ale. Li klè, mwen klè, ou te wè l te vin dènyèman, ou wè jan l chèch, nou kòmanse souse l. Nou mete a moun fanmi Dorval yo, nou kòmanse ap souse l. E si l pa vle ale, avan lontan, n ap pike l, n ap fè l rann tout ti rès san ki nan gout li. E nou klè sou sa. Ayiti, Ayiti nou konnen l se yon peyi espirityèl. Menm sistèm nou te itilize pou nou chase blan an, Menm sistèm nou te chase ameriken an 1915 lan, nou pral itilize l. E nou kòmanse maten an la.